Atis sa yo jwenn mouri, ki t al nan repetisyon depi apre 3 jou selon Haiti Info Toutan. Gertha Dorléan, bonswa, se yon plezi pou avèk nou nan Boukante Lapawòl sou Radio Mega. Wi, bonswa Mega. Wi. Wi. Mwen se matant Nancy. Dakò. Di nou sa k pase, kisa ou konnen? Nancy sòti madi maten depi a 7 è. Li te di nou li prale nan yon koregrafi avèk Misty Jean. Men pandansetan, se pa li menm ki te kontakte Misty Jean, se te Sébastien. Kounye a, pandansetan, l ale madi, madi, nou pa wè l. Boukante lapawòl. Kounye a, demen maten, nou pa wè l. Epi, nou kontakte dcpj, n al lapolis. Epi, lapolis di nou ke fòk nou konn pawòl Misty Jean, epi aprè pou n tounen n a vin jwenn nou. Ou gon bri, ou gon bri kote w ye a, ou gon bagay. Ya, ya, m gon bri vrèman, wi. Deplase nan bri a. Ok, eskize, ok, eskize. Ok, epi pandansetan, dcpj akonpaye nou, n al kot Misty Jean. Epi lè n rive kote l, m ap pale ansanm avè l, epi l di egzakteman, m te gen 2 jèn ki te konn, ki te vin pèfòme avè m madi, epi mèkredi m pa wè yo, m pa konn sa k pase. Boukante lapawòl. M di pandansetan, se sa k fè nou vin kote w, pou n ka konnen a ki lè ke w te depoze yo. Li di nou, li fin fè egzèsis li t ap fè a, a 4 è, l al depoze yo sou plas Senpyè. Boukante lapawòl. Epi, nou di l, e aprè? Li di non, li menm l al lakay li paske li rete Tomasen. Epi pandansetan, li fin di nou sa, epi nou retounen. Pandan nou retounen, men te gen yo de ankò ki te ansanm avèk Nancy. Radio Mega. Nou pral lakay li, epi lè n rive lakay li, lè n ap rive kay demwazèl la, pandansetan mennaj nyès mwen an, yo rele l sou telefòn. Gon moun ki di l, monfrè, mwen wè nou lage yon foto a yon demwazèl, mwen wè yon nimewo sou li, mwen rele nou pou m fè nou konnen pandan m ap pase sou wout Taba a, bò Inika, mwen wè lameri ap ramase 2 moun yo brile. La nou ki jou la? E meri a pran l, se mèkredi a, meri a pran l. Kounye a, pandansetan, epi, talè, talè, talè. Epi pandansetan, e l ap di mennaj li an sa. Epi menm kote a, mwen di ti nèg la konsa, bon, ok, n al kay moun sa yo, nou pa jwenn yo, nou pa jwenn paran pèsonn, nou di n ap retounen, m prale bò Inika. Epi egzakteman vre, m mete, m pran kamyonèt, moun ki t avè m nan di m li fatige. Epi nou pran kamyonèt, m ale. Lè m rive bò Inika vrèman, m wè dife a, m wè kote yo brile l la. Epi m desann nan meri a. La, lè m rive nan meri a, m bezwen plis enfòmasyon, epi meri a, moun ki te ramase l la pa t la. Yo rele l nan telefòn, epi yo di, Gary, gen yon fanmi k ap chèche 2 moun, kòm ou te ranmase 2 moun ki brile, w ap vin a foto a, w ap montre moun yo. Epi lè m parèt vrèman vre, Gary vini egzakteman, l montre m foto a, lè m gade m wè se nyès mwen an. Ok. E kòman nyès ou an mouri? Se vre ou di yo boule li, men kòman l mouri? Non, bon, m pa konnen kòman l mouri. Kòm ou di ou wè foto a, ou wè foto a. Èske se foto lè yo boule li a oubyen? Wi, wi, foto yo brile l la. E li menm meri a fè, epi nou wè l. Ou konn sa k fè nou idantifye l? Se yon bag li te genyen. Li met bag la nan le majè, paske l al toujou met bag li, avèk yon fo zong li konn mete, nou wè fo zong vè la li te mete a nan men l. Kote nyès ou an, Nancy Dorlean, kote l te rete, e kibò l t al nan repetisyon an? Li abite menm kote ansanm avè m, nan ri de lantèman. Li t al nan repetisyon an nan Levilat. Ok. Ya, madi, nan Levilat, li t ale. Men, kiyès ki te kontakte Nancy? Èske se Nancy dirèkteman yo te kontakte oubyen se fanmi nan yo te kontakte? Non, non, ditou. Paske se ti zanmi n nan, sa k rele Sébastien an. Se li menm ki te kontakte Misty Jean. Epi, pandansetan, li di l l ap mennen n nan yon koregrafi. Men se pa Misty Jean ki te kontakte Nancy, ni se pa Nancy ki te kontakte Misty Jean. Kiyès ki te kontakte yo? Se Sébastien ki te kontakte Misty sou telefòn li. Se li ki toujou ap ekri Misty Jean, li montre nou mesaj la. Nou pa wè ankenn kote ke Nancy te konn pale avè l. Se mesaj Sébastien sèlman l montre nou. Radio Mega. Donk sa nou repetisyon an fèt, alò yo deplase mardi, mardi yo pa janm rantre, se mèkredi n al dekouvri kadav yo. Non, se maten, se pa nou ki dekouvri kadav la non, se lakomin. Wi, nan chèche epi nou rive sou yo. Non, se moun ki genlè al di lakomin ke yo wè 2 kadav ki brile, epi yè maten, lakomin al leve yo, yo fè m konnen yo di m yo te mete yo lanmòg, aprè lè yo pa tande anyen, yo pa wè fanmi, genlè yo antere yo yè mèkredi a. Men apre sa, yo antere yo nan simityè Taba. Ou t ale nan dcpj, kisa ki fèt? Ki swit dcpj li menm fè? Bon, ban m di w, paske w konnen lè nou te vin la, nou te vini trè ta, dcpj te gentan fèmen. Kounye a se demen maten n ap retounen avèk foto yo ba nou yo. Foto nou jwenn ki brile yo. N ap retounen nan dcpj avè yo demen maten. Radio Mega. Ok, ok. Men nou menm nan nivo fanmi Dorléan, kòman nou entèprete sa k rive a? Bon, nou pa ka di anyen, paske nou pa konnen. Nancy pa gen pwoblèm a moun, Nancy pa konn joure moun. Bon, se yon demwazèl, m di w, tout moun. Ki laj li te genyen, Nancy e Sébastien an? Li gen 25 an. Ok. M pa konn laj Sébastien, men Nancy gen 25 an. Ok. Men èske Nancy se nyès ou? Èske se yon moun ki konn gen pwoblèm avèk moun? Èske li t ap resevwa? Ditou. Ditou. Sa pa janm gen pwoblèm a moun. Pa janm gen pwoblèm a pèsòn. Mwen pa konnen pandan l deyò. Si l gen, si l ka gen ti pwoblèm avèk yon moun, li pa di nou sa. Men pou nou menm, nou pa janm konnen l gen pwoblèm a pèsòn. Men pa gen moun ki konn vin lakay la pote plent pou li tou? Ditou, ditou, pa gen sa menm. Pa gen sa ditou. Raple nou ankò kòman sa pase, Gertha Dorléan. Wi, sa pase se madi, li leve a 7 è, li sòti, li di l pral nan koregrafi a Misty Jean. Epi nou pa, nou wè l pa rantre. Epi pandansetan nou wè madi a l pa rantre. Epi mèkredi, yè la, yo t al nan komisarya a. Epi pandansetan, jodi a nou menm, n al nan dcpj. Epi lè n rive dcpj, dcpj ba nou yon moun pou n al kontakte Misty Jean. Lè n rive, nou jwenn Misty. Li di nou, li pa konn kontakte demwazèl la, se avèk Sébastien l konn kontakte. Epi nou mande, èske se ou ki te depoze demwazèl la? Li di wi, li te depoze l sou plas Bwaye. Ok. Pandansetan, Alò, si w di, talè si w di plas Senpyè, kounye a w di plas Bwaye. Wi, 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 sou plas Senpyè, di. Sou plas Senpyè. Epi, pandansetan, l fin pale avè nou, nou fin tande sa l di, epi nou retounen. Nou pral kay 2 zanmi ki te avè l yo, epi lè n rive lan wout, mennaj li a te met foto li sou Facebook ak tout nimewo telefòn li. Mennaj, w ap pale mennaj Nancy an? Mennaj Nancy, mennaj Nancy. Epi pandansetan, gon moun ki rele l. Moun nan ap di l ke nou wè gon moun ki mete sou Facebook, bagay sa yo. Pandan m ap pase, epi m wè meri ap leve yon moun. Sa se yon moun. Wi, yon moun k ap pase. Yon moun k ap pase ki rele. Wi, paske nou te mete telefòn, mennaj li te met telefòn nan a tout foto l. Ok. Epi l di, al kontakte pou nou gade. Ok. Men èske nou an kontak avèk paran Sébastien? E paran Sébastien te vin la. Yon kouzen l sèlman ki te vin la. Epi pandansetan, kouzen an tèlman pa ka kenbe kò l, li dezole, l ale. Men m pale, nou pa gentan pale avè l. Men apre n te fin al kote Misty Jean, ki dènye fwa n pale, e ki, èske l. A kiyès? A kiyès? Misty Jean, èske l rele n nan telefòn? Kisa. Non, li okontrè, li pa rele nou nan telefòn, se nou ki te deplase t al kote l. Wi, ou deplase al kote l nan madi? Wi. Non, jodi an wi. An se jodi an? Se jodi an sa fèt, wi. Li sèlman. Se jodi a nou deplase n al kote l. Li sèlman di nou li te depoze timoun yo. Wi, Nancy, plas Sen Pyè. Ok. E Sebastien kote li te depoze l? E yo de al depoze ansanm. Ok, ok. Paske yo tou de te ansanm. Kounye a sa w ap mande? Bon, kisa m ap mande? Paske m pa konnen sa k tiye Nancy. M ap kite pou lajistis fè travay li. Se sa n ap mande, jistis n ap mande pou li. Dakò. Enben, mèsi anpil, Gertha Dorléan. N ap raple ou se matant Nancy Dorléan, youn nan atis ki t al nan repetisyon avèk Misty Jean, ki te akonpanye de Sébastien, ke yo retwouve kadav yo brile nan zòn Taba. Se sa? Mèsi, mèsi. Vwala. T ap pale avèk Gertha Dorléan. Gertha Dorléan. Ak, ok, Gertha Dorléan, li se, mwen gon responsab nan lapolis la ki t ap eseye rele mwen la. Bon, èske se yon entèvansyon oubyen se mwen l bezwen an prive? Se pou moun ki twò renmen pale non, nan enstitisyon an. Ok wi li pataje des imaj avèk mwen la nap gade kò a se tris ok se vrèman non se pa imaj non m ka pataje avèk nou ok non se yo mare yo ansanm yo mare timoun yo ansanm epi yo boule yo se pa Se pa de imaj non nou kapab pataje. Jèn ok bon sa pase nan zòn taba se konfime Nancy Dorlean avèk Sebastien ensi koni piske pa gen tout non an Sebastien ensi koni yo boule. Yo retwouve yo mouri epi boule nan zòn Taba. Jiska prezan pa konn pa ki mwayen. Nou t ap pale avèk Jata Dorlean e aprè yo te sot nan repetisyon avèk Misty Jean, piske Misty Jean ap prepare la pou l ta fè yon live, yo te menm gen yon repetisyon pou yo te patisipe. Bon, n ap eseye rele delege Pierrot de Gaulle Augustin, nou pa rive jwenn li. E emisyon an sanse rive nan bout li. Nou pap gentan pale avèk delege a piske gen rankont ki fèt sou sa, ok. Nou pap gentan pale avèk delege Pierrot de Gaulle Augustin. Antouka, nan dosye Dorlean, Nancy Dorlean epi Sébastien Siconi, ke lajistis li menm li fè li fè travay li, piske m ap gade la 2 ti lèzanj, 2 jèn, yon jèn fi ak yon jèn gason. E, wi, Nancy, alò, se Nancy, Nancy, ok, Nancy, ok, se Nancy ki mouri an, wi, selon deklarasyon pwòch li, jan n di l la, ebyen, se pandan l t ap soti nan repetisyon, depi lè sa yo pa rantre, madi an, yo t ap soti nan repetisyon avèk Misty Jean, Depi lè sa yo pa rantre, yo retwouve kadav yo boule nan komin sit, alò nan komin Taba, 2 jèn sa yo, Nancy Dorlean, selon Gertha Dorlean n t ap pale avèk li la, ki gen 25 an, e Sébastien li pa gen, ki se petèt, m pa konnen zanmi Nancy, li pa gen twòp detay sou li. Antouka, n ap retounen ankò semèn k ap rantre la sou enfòmasyon sa a pou n konnen ki sa l ye. Ke lajistis la li menm li fè travay li. Mèsi tout moun ki te avèk nou. Nou te kontan pou n te pote.